Mwen di yon gwo bonswa oubyen bonjou a chak zanmi, kòman nou ye? Bondye beni nou. E se zanmi w, frè w Wilfran Telijèn, efektivman ki vle fè yon ti pataje yon vèsè avè w nan lè sa a. E nou salye w trè trè fò nan non presye Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Kidonk, frè m, sè m, e nou menm se youn nan moun ki toujou gen konsèy pou ou. E lepli souvan konsèy nou yo baze nan lapawòl de Dye, nan Labib. Efektivman, se la nou jwenn plezi, se la nou pran tout plezi nou nan Labib pou ke n pale avè w. E pawòl Bondye a di nou pa fèt pou n rann moun mal pou mal, jouman pou jouman. Okontrè, se benediksyon Bondye te pwomèt nou, se benediksyon e pou n ta bay moun, nou pa fèt pou n rann jouman pou jouman. Anpil dèfwa nou pran, nou tande anpil moun k ap joure moun, k ap fè deran, men si w se kretyen ou pa ka nan deran, si w se kretyen kidonk fò w dakò pou sibi sa ki rele lenjistis, e paske dèfwa gen de bagay moun nan fè w, se ou l wè l ka fè l, ou di tout glwa pou Bondye, ou dakò, ou dabò aksepte, tout glwa pou Bondye, ou dakò, paske se ou menm li ka fè l. E ou oblije reziye w, ou pa aji mal, paske Bib la di nou, e sitou si ou menm ou deja gen limyè a, ou oblije dakò pou yo fè w tout bagay, paske lè w levanjil, yo pa vle di sòt non, men yo toujou pran moun ki se kretyen, se moun sòt yo ye. Men pa gen pwoblèm, toutafè nòmal. E paske Labib di nou pa ka kache limyè a. Si nou kache l, sa vle di li p ap bon, sa vle di ou pa ka limen yon lanp pou mete l anba tab, fòk ou mete l sou estajè, kidonk fò ou mete l anlè, e pou moun kapab wè l. Se sa k koz Labib al pi lwen, li di nou se sèl pou lemonn. Kidonk si sèl la pèdi gou, ak kisa yo pral ba l gou ankò? Se jete l deyò pou pye pile l. Kidonk, efektivman, nou pa dwe janm bliye, nou se sèl pou lemonn. Lè w se sèl, sa vle di sèl la pèdi gou, pa gen anyen yo ka fè avè l. Kidonk, lè nou gade nan 1 Pyè chapitre 3, le vèsè 9, 1 Pyè chapitre 3, le vèsè 9, tèks la di, Pa rann moun mal pou mal, jouman pou jouman, okontrè, lè konsa, mande benediksyon pou yo, paske se benediksyon Bondye te pwomèt pou l ban nou lè li te rele nou an. Sa vle di, piga nou rann moun jouman pou jouman, frè m, sè m, pa rann moun mal pou mal, okontrè se benediksyon Bondye te pwomèt nou. Kidonk, nou menm, nou gen lèdevwa pou nou bay moun benediksyon, pou nou rann moun yo benediksyon, paske se benediksyon Bondye te pwomèt nou li menm. Kidonk, se rezon sa a ki fè nou pa ka rann jouman pou jouman. Yon moun joure nou, nou di tout glwa pou Bondye. Nou kontan avè jouman moun nan ban nou an, paske si nou kenbe fèm, yon lè moun sa a ka rete, li kapab wont. Pèmèt mwen di w jounen jodi a tou, mwen vle di w kisa ou ka fè si w ta vle pase kèk tan sou latè, si w ta vle viv kèk jou sou tè a, kisa w ta dwe fè? Petèt w ap poze tèt ou kesyon, kisa m ta dwe fè pou m ta viv kèk jou sou latè, pou m ta gen yon bon vi, oudimwens pou m ta viv a kè poze, kisa m ta dwe fè? Pèmèt nou di w sa, nou rankontre nan 1 Pyè chapitre 3, le vèsè 10, li di, tèks la di nou konsa, Paske si yon moun vle jwi lavi a, si l anvi pase kèk bon kadè sou latè, se pou l kenbe lang li, pou l pa pale moun mal, se pou l veye bouch li, pou l pa bay manti. Kidonk, si w ta vle viv kèk jou sou tè a, ou ta vle pase yon bon kadè sou tè a, veye bouch ou, veye lang ou, kidonk pou w pa bay manti. Ke Bondye beni w wi. Veye bouch ou, veye lang ou, kidonk pou w pa bay manti. E sa pral pèmèt ke ou viv yon bon tan sou tè a. Sa pral pèmèt ke ou pase yon bon kadè sou latè, men fòk ou veye bouch ou, fòk ou ta veye lang ou. Lang pa w la, fòk ou donte l toudabò lang ou, e pou w pa mele nan zafè moun, pou w konprann bouch ou, pou w pa bay manti. Paske pa bliye lè n al nan Pwovèb 12, le vèsè 18, li di moun k ap di tout pawòl, moun k ap di vye pawòl a bouch li, a lang li, se kòmsi se yon kout epe k ap antre nan kò moun. E frè m, sè m, bat pou pawòl ou pa tankou kout epe k ap antre nan kò moun. Pwovèb 12, vèsè 18, se sa l di, pou w konprann. Dèfwa gen de pawòl frè a di li blesan, gen de pawòl sè a di li vrèman blesan, ou konprann, se kòmsi se yon kout epe, wè, k ap antre nan kò w. Fòk ou moun veye bouch ou, ou konprann. Sa vle di lè w fè manti sou yon frè parèy ou, lè w fè manti sou yon sè parèy ou, li pa bon, manti a pa bon, manti a agravye l. Sa vle di veye bouch ou pou pa bay manti. Pa bay manti. Pa fè manti, veye bouch ou, mennen bak ou byen, sa pral ede w pase yon bon tan sou tè pandan w ap viv la. Wi, si w veye bouch ou, veye lang ou, sa pral pèmèt ke w pase yon bon moman sou latè.